albòm Arly Larivière la, se yon ti remak mwen wè yon moun fè sou entènèt la, se ke nan tit albòm nan, e ankò yon fwa, kesyon leksikal yo pa respekte. Ah, li pa t janm respekte yo. Non, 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 tande, tande. E moun yo di ke, moun ki fè yon remak sou Twitter, si Arly pran swen li ekri mo anglè yo byen, li ka ekri kreyòl la byen tou. Ankò yon fwa, sa m panse se yon bèl remak. E kòm albòm nan poko soti, yo ka korije l. Mwen renmen sa. Wi, ou ekri anglè byen, ou ekri fransè byen, men kreyòl la mal ekri. E kreyòl la gen fonetik li, li gen òtograf li, li gen jan l bagay. Ou konprann sa m la? Zafèm k ap byen ekri. Mwen desi. Mwen desi. Ki mo yo mal ekri? Mwen desi. Yo ekri l DECU. Wi. Yo mete, yo pa, se paske an anglè yo pa mete sa ti bagay la anba C a, wi. Epi malonèt. M kwè malonèt, wi, pa gen aksan grav. Non, yo pa anvi de bagay sa yo. Non, men, pa ori, son lang gen prensip li. Li enpòtan. E se pwen sa Zafèm fè sou nèg yo. Zafèm tèlman met, wè, ou konn gen anpil moun ki retwouve Zafèm an deyò de mizik yo, se pou valorizasyon lang kreyòl la, jan yo respekte l, jan yo ekri l, jan yo prezante l, menm nan pwononsyasyon mo yo, ou wè nèg yo pa, Zafèm pa gon kreyòl frankofòn ladan l. Li gon kreyòl tradisyonèl, bon jan kreyòl la, menm nan jan Reginald ap pwononse mo yo, li fè w santi, e li rive sou ou. E gen anpil moun ki rejwenn Zafèm se pou sa. Orijinalite sa, bagay sa ke nou pèdi, nou pa t janm vle adopte, yo se Zafèm adopte l, Zafèm anbrase l, Zafèm welcome ni. E gen anpil moun ki otomatikman fanatik djaz la pou sa. Men pandansetan se youn nan aspè ke anpil lòt djaz neglije. Non men, chanjman sa se pa yon chanjman Arly ta pral fè la. La menm si, ok, mwen di aksan fòs, se pa aksan grav, se aksan fòs, ok, aksan fòs. E menm si anpil moun pale de sa e yo felisite Zafèm pou sa, Arly pa t ap janm chanje l. Paske sa k pase, son, lè Zafèm parèt la pou mwen menm, mwen panse l te ka pwopoze nenpòt sa. Men Arly te gentan fè l deja, l gate e chanje l paske Zafèm fè l, pou li menm li t ap yon kritik, l ap prale konsa nèt. M ka poze yon kesyon, Guy? Ou itilize yon mo la nan sa w di an ki enterese m, ou di l gate l. Kesyon ke mwen genyen pou ou, kilè yon atis gen dwa pou l kreye li menm? Lang lan, lang, ok. Atis la ka kreye, li ka kreye, men si m ap, non, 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 nan lang lan, ou ka kreye, men se pa nan defòme mo, pa nan lang, gen yon bagay yo rele fonetik, son. Yo defini. Ok, m pran yon egzanp. M pran yon egzanp. E Gandhi, ou ka korije m si m wrong. E mwen tande Toby anpil, ok? E Toby ki se yon rapè, e gen anpil nan rap Toby yo, kote ke pou l fè mo yo rime, l chanje fason ke l di mo yo. Tankou pa egzanp? M pa konn, bon, m ka pa, m pa sonje youn egzakteman nan moman. Ok, lè l chanje mo a kit, tankou barikad, yon kote pou l di kapòt, li di pa bliye met pòt ka. Pòt ka, Non, sa, non, li chanje mo a, men se kapòt li pa vle di. Non, m ap pale w son an. Son mo a. Tankou pa egzanp. Ban m yon mo pa egzanp. Bon, m pa ka sonje yon mo. Ann pran egzanp. Ann pran egzanp. Ann pran egzanp. Ann pran egzanp. Fòmalite amonik. Sa pa egziste an kreyòl. Kisa? Fòmalite. Sa pa egziste. Men sa se yon mo ke yo kreye, menm jan bootylicious, menm jan bootylicious anvan Beyoncé te di l pa t egziste tou. A ben ok. Fòmalite pa ekri. Fanmoloji pa egziste. Donk, men atis la fè sa yo rele yon neyolojism. Wi. Ou ka kreye mo sa yo. Ou ka kreye mo, ba l yon sans ou vle. Wi. Kòm atis. Men ou pa ka pran yon mo ki egziste pou defòme l. Wi. Oubyen li antre nan estrikti, sentaks, lengwistik, epi ou defòme. Non, ou pa gen dwa fè sa. Ki se pwen fò Arly Larivière? Ki kote ki di sa? M jis mande, m ta renmen konnen ki kote ki di sa. Daprè lang, ki ton lang, son lang, son karakteristik. Non, men si se chante l ap chante, Guy, man. Chante a. Kit l ap chante nan yon lang, lang lan son patrimwàn, son eritaj kiltirèl ke yon pakèt moun pataje ansanm. Yon sèl moun pa ka pran l pou chanje l, pou fè sa w vle avè l. Son patrimwàn li ye. Kisa se nou menm ki di sa? Bon, ann avanse. Kit poukisa gen akademi lang fransèz, gen akademi lang kreyòl k ap reji fonksyònman yon lang, ou di nou k di sa? Sa se pou moun k ap ekri. Se yon moun k ap chante, moun nan gen dwa chanje ton yon bagay pou l fè l chita jan l vle chita a. Menm jan gen moun ki pwolonje mo, gen moun ki fè mo a pi kout. Nou pa, n ap pale de òtograf nan ka pa Maestro Larivière la. Bon, ok, bon, ok. Si n ap pale de òtograf yon mo ke li ekri, Li pwononse mo a on jan, men nan lang li ekri l la, jan. Mwen menm, e sa k fè gen anpil moun k ap toujou gen pwoblèm avè m, because I think an artist gen dwa pou l kreye, an artist gen dwa pou li menm, an artist gen dwa gen orijinalite pa li. M twouve ke de fèt ke nou anvi pou tout moun sanble oubyen pou tout moun fè l nan jan pa nou an. E pa sa nou di. E pa sa nou di, Kit. Ok, ann ale non. E pa sa nou. Lè Arly di w mwen pè. Sa pa egziste an kreyòl. Ekri l, mwen pè, sa pa egziste an kreyòl. Se mwen pè. Wi. Mwen desi, li ekri mwen M, M W E N. Di l, ki jan l desi, li pa sipoze di l desi an tou? Jan l ekri l la pa bon. Swa l jwenn yon mo ki pi artistik, li di l, mwen desi, swa l di mwen desi, oubyen, wè. E anpil fwa, se chache moun nan pa chache. Se chache l pa chache. Ok, guys. Anpil fwa. Lè w ap kreye, l ap vin jwenn ou. Depi w ba l tan, ou chache, w ap jwenn. Men pafwa, moun nan just. Sa w vle di la, atis la lazy? Bon. M mande, mande, m ap mande. M gen dwa di atis la lazy, wi. Non, mwen menm, sa ke m ap fè defans a lang kreyòl la nan pati sa. M pa, bon, nan pati kote Arly chante, m pa la ankò mwen menm. Lè w ap ekri l sou pwojè a. W ap ekri l sou pwojè a, mwen menm m wè ni anglè misye respekte, ni fransè l respekte, kreyòl la pa respekte. Òtograf la pa respekte, e l egziste, gon jan l ekri, menm jan ak tout lang li itilize yo. Donk, kèlke pa, yon sòt de mank de respè pou byen, pou sa. Mwen menm se sa. M pa, wè nan pati chante a, m pa ladan l ankò. Deba sa m fè l 10 ans de cela déjà, m pa ladan l. E m pa panse Arly t ap chanje l non plis. Ditou. Men nan ekri tit mizik lan, mwen panse. Mwen panse l te ka bay respè a. Wi. Oubyen si w ap fè art, ou fè art nèt. Wi. Ou ekri l yon jan ki nètman diferan. Antouka, jan w di a, m panse se yon bèl pwen. Men kanmenm, nan 4 jou ankò n ap jwenn albòm nan. Enpasyamman, nou ka pre-òdè l. E Arly Larivière, m panse albòm nan ap sòti nan bon moman. Konpa Kingdom le 31, albòm nan le premye. N ap gentan gen enough tan pou nou savoure, pou nou tande, pou nou konsome. De kwa ke le premye. Ali p ap ka di nou fèmen, p ap ka di moun yo fèmen kamera anndan. Lè l pral jwe mizik nèf yo. Non, bon.